Mò, men mò, Osni pa mò! Kolangyèt manman Leta! Mò, men mò, Osni pa mò! Kolangyèt manman Leta! Mò, men mò, Osni pa mò! Kolangyèt manman Leta! Mò, men mò, Osni p ap janm mò! Kolangyèt manman Leta! Sa se yon bagay ki klè, kolangyèt manman Leta. Se yon bagay ki klè. On Leta de tchon. Leta kriminèl. Leta asasen. Leta asasen. E tout moun konplo. Jodi a nou vini dekwa ke pou ke nou vin akonpanye medsen yo ensi ke etidyan yo ki ap manifeste mekontantman yo pa rapò avèk yon kamarad yo ke yon endividi moun pa rive idantifye rive asasine. Nan kontèks sa, nou kwè ke jodi a, nou mache pou Evelyne Sincère. Nou mache deja pou Grégory Saint Hilaire. Nou mache pou Antoinette Duclaire. Nou mache pou 29 mas. Jodi a, nou kwè ke nou pa kapab mache ankò. E o non de l'Ordre des défenseurs des droits humains, ke mwen menm m ap dirije, nou kwè ke nou mande pou ke yo otopsi kadav etidyant lan, pou ke yo kapab fikse lè responsabilite. E nou kwè ke majorite veyikil e moto k ap sikile nan peyi a san plak, se moto polisye ke yo ye. Ebyen, poukisa jodi a, direksyon jeneral la pa ka pran responsabilite l pou ke li fè tout motosiklèt sa yo idantifye yo? Ebyen ke jodi a, nou di ke nou voye mesaj sa bay Frantz Elbé pou ke li pran responsabilite l. Responsabilite l, non sèlman nan mete plak nan ansanm de moto lapolis genyen ki san plak, paske polisye yo al lakay yo avèk motosiklèt sa yo, men tou pou ke li pran responsabilite l, pou ke yo sekirize peyi a. E nou voye mesaj sa bay komisè di gouvèneman an, nou mande l pou l pran responsabilite l, pou l fè otopsi kadav la, pou ke nou kapab fikse lè. Malere a, nou se tchove malere menm jan avè l, nou sòti nan katye popilè menm jan avè l, e manman l ak papa l ap bat dlo menm jan, ap bat dlo pou fè bè menm jan avèk nou. Se youn nan rezon ke nou vin ba l yon dènye omaj. Paske li te ka nou menm, li te ka tout zanmi l ki bò kote nou an. Pale nou, pale nou, pale nou de demwazèl sa. Demwazèl la se yon etidyant nan senkyèm ane fakilte de medsin. Bon, e li se yon timoun ki trè, ki trè briyan. Nou, e nou kwè ke li ekòl nòmal tou. Nou kwè l ap tann lèt nominasyon l ekòl nòmal. Men akoz de mouche leta, manzè li pran yon bal bò kou. Men se yon etidyant trè briyant, trè, trè, tankou la nan lè pwofesè ap fè kou, li toujou la pou l poze kesyon, li toujou la pou li rann pèp la e pou li bay pèp la laswenyay. Nou nan lari a pou n mande kisa? Nou nan lari a pou 3 rezon. Premyè rezon ke nou nan lari a, nou voye yon mesaj bay pèp la, pou nou di pèp la konsa ke nou bouke avèk batay sektaris la. Sektaris la, sa vle di la, m ap tann lè yo rive sou sektè pa m nan pou m pran lari. E jounalis yo ap tann lè yo rive sou sektè pa l la pou li pran lari. Nou nan lari a pou nou mande yon revolisyon jeneral, yon gwo mobilizasyon. Dezyèm rezon nou nan lari a, nou nan lari a pou nou raple Leta ayisyen responsabilite l. Responsabilite Leta, se pou l ba nou sekirite. Se pou l ba nou sekirite. Imajine w mwen menm ki nan fakilte de medsin, k ap sòti nan fakilte de medsin depi a 16 è di swa, m pa janm jwenn yon bakòp polis pou jouk lè m rive lakay mwen. Se youn nan de rezon ke nou, epi nan twazyèm rezon nou nan lari a, se dèske nou santi nou endinye. Nou endinye. Paske nou wè ke nou chak ki la, nou gen yon bal. Nou gen yon bal nan men mouche Leta. Nou pa vle bal, nou bouke mande kadav, nou bezwen ke pou yo ba nou liv nan plas bal. Se youn nan 3 rezon sa yo ki fè ke nou nan lari. Lanmò etidyant lan, ki enpak li fè sou ou pèsonèlman? Lanmò etidyan an, li fè yon gwo enpak pou mwen paske li fè mwen endinye. Mwen santi ke, mwen santi ke Leta ap pouse do m. Se pi gwo enpak ke li fè sou mwen. Mwen santi ke Leta ap pouse do m nan lari. Zak kriminèl sa yo, tout zak asasinay sa yo k ap pwodui sou teritwa nou. Donk nou konnen etidyan yo, yo jwe yon gwo wòl, inivèsite a jwe yon gwo wòl nan tout sosyete, men depi kèlke tan nou remake ke tout sa k ap pase anndan sosyete a, inivèsite a an swa li pa vrèman kanpe, e chak fwa gon ti pwoblèm yon gwoup moun kanpe pou denonse sa ki pase nan pami yo, men apati de sa ki pase a la, se kijan nou menm anndan inivèsite a nou ap reflechi pou nou pote konkou avèk popilasyon an sitou ki kwè nan avni lan se atravè nou menm ke li ye. Apati de zak sa yo ki poze yo, si sa te konn fèt dan le tan, kote chak grenn moun ki afekte te konn kanpe pou kont yo, dezòmè nou lanse yon envitasyon jeneral ak tout popilasyon an. Se nou tout ki pou kanpe ansanm pou nou di non. E yn fwa ke nou konsyan de sitiyasyon malouk sa e nou kanpe ansanm nou di non fòk sa chanje e se sa ki pou fèt. Donk yon dènye mo a otorite leta yo, sa nap di, sa nap mande pou kamarad nou? Sa nap mande, nap mande reparasyon avèk jistis pou kamarad nou Osny Zedor. Si nap swiv tout entèvansyon ki te konn fèt, nap swiv entèvansyon papa li, manman li, matant li, Osny Zedor se yon moun ki fè anpil sakrifis pou l rive kote l ye a. Se li menm ki te tèt fanmi li. Jounen jodi a se yon rèv ki brize. Se yon ideyal ki brize. Si n ap swiv tou, Osny te konn patisipe nan yon bann aktivite sosyal. Li te prèt pou l ede vil natal li kote l te sòti. Li te fè pati de kès popilè, li te konn al fè klinik mobil. Jounen jodi a se pa sèl nou menm anndan fakilte medsin k ap kriye pou depa Osny Zidor, se tout Petit Goâve k ap kriye pou depa li. E poutèt sa n ap mande reparasyon e n ap mande jistis pou kamarad nou Osny Zidor. Le nom complet. Se Rubens Jean, etidyan senkyèm ane.